wouj ki kontinye jwe e menm jan yo t ap jwe an. Men avan n ale nan repons katon wouj Barcelone nan, e m kwè ke nou wè katon wouj Casado an, e nou wè lè Casado pran katon wouj lan, kisa match la devni. E se sa, se enpòtans sa katon wouj lan gen nan jwèt la. Se enpòtans sa. Paske kisa katon an fè nan jwèt la? Lè gon yon jwè ki pran yon katon jòn deja, ki konnen l pran yon katon jòn deja, paske m te fè pòs sa, m te fè tweet sa, m te di, se yon skandal. Gen anpil bagay ki skandal nan foutbòl. Anpil! M sonje ane pase, Vinicius ap fè gòl a men l, y ap bay gòl a men l, ou konprann sa m di w lan, gen fot k ap fèt sou yon gòl Real pral pran, Bellingham kenbe vizaj li, ekip la pèdi match lan. M sonje tout sa yo. Se skandal yo ye. Tout se skandal. Nou tèlman vin abitye avèk yon seri de desizyon kontwovèse ki pran, nou vin twouve ti bagay sa yo ase fasil, yo raz, yo pa gen pwoblèm. E poutan se skandal yo ye. Si yon jwè pran yon katon jòn, guys, jwè a dwe premye moun ki konnen ke fò l fè atansyon, li pa egare. Gérard Martin pran katon wouj lan, misye fè yon kontak nan sifas reparasyon an, si abit lan bay penalti, li pa t ap mechan. Non li pa t ap mechan. Paske pa t gen kote pou misye al bay pwa sa la, jwè a gentan pa gen kontwòl balon ankò. Ou konprann? Answit, misye al fè yon fot bèt nan nivo sa, misye pran Iago Aspas. Misye fè dezyèm katon jòn nan. Abit lan chwazi pa bay misye katon jòn. Si Casado pa pran katon wouj la, si ekip lan pa fè 2 a 2 avèk Barcelone, abit lan t ap fè skò match la. Li t ap fè skò match la paske yon ekip a 10 pa menm jan avèk yon ekip a 11. E se pou sa lè w pa ba yon dezyèm katon jòn e pou sa l fè skandal. Byen si sa pede fèt an Espay, nan tout nan anpil lòt peyi ankò. M sonje m ap gad Casemiro k ap jwe jan l vle, m ap gad Rudiger jodi an la k ap jwe jan l vle. M toujou ap di sa. Se sèl jwè m pa kosyone fason l jwe. Antonio Rudiger, moun ki toujou nan entimidasyon. Ramos, la menm choz. On defansè san klas. Tèlman misye fè fot bèt. Pepe, menm kout baton. Moun sa yo pa defansè non. Paske mwen m se lekòl Maldini an. Maldini k ap fini an, m pa si granmoun pase sa. M se lekòl Nesta. Ou konprann? M se lekòl on seri de defansè ki te pwòp, ki konprann jwèt la, ki li jwèt la. Se yo m renmen. Sa se yon dwa ke m gen. M pa renmen defansè ki nan entimidasyon. Tou kòm m pa renmen moun ki nan entimidasyon. Moun ou wè t lekòl lan k toujou ap fawouche moun nan klas lan, k anpeche moun viv lan, li nan entimidasyon, li gen pwoblèm a tèt li. M pa renmen jan de moun sa yo. Mentnan, lè Casado pran katon jòn, dezyèm katon jòn nan, on lòt jwè ankò ki pa konprann pati sa nan fim nan, paske si w gen yon katon deja, gon jan pou jwe. E malerezman pou Hansi Flick, avan menm ke misye pran katon jòn nan, Hansi Flick al fè 2 chanjman. Kisa m te di nou? M gen plis ke mwa depi m ap di nou sa, Flick gon pwoblèm rich. Pwoblèm rich lan, se pa yon ti pwoblèm piti li ye non. Lè w gen anpil opsyon, pil opsyon sa a, ou te gen dwa fè yon pakèt bagay nan vi w, se pil opsyon k pral fè w pa fè anpil bagay nan vi w. E tankou se yon moun ki gen posiblite pou al viv an Espay, pou al viv an Almay, pou al viv Ozetazini. Epi alafen de la jounen, ou tèlman pa ka pran desizyon, pa konn ou fini viv yon kote ki pa ba w twòp opòtinite. Yes, gen anpil jwè k tounen, men jwè k tounen yo, kòman ou pral itilize yo, a kiyès ou pral asosye kiyès? Tout sa yo se pwoblèm Hansi Flick. M te pale nou de chanjman misye ap fè yo. Misye retire Gavi nan match lan, byen sur Gavi fèk tounen ou pa ka kite l ap jwe 90 minit. E kiyès misye retire ankò m pa sonje. Pou misye moute avèk Fermin Lopez, epi misye moute avèk, m kwè misye retire Olmo, misye moute avèk Fermin Lopez, misye moute avèk De Jong. Ki pa ta gwo pwoblèm pou li non, men se la l pral pran katon jòn nan. E poutan ekip la pa wile menm jan ankò paske 2 jwè sa yo, pou mwen menm, yo toujou poko antre nan efektif la. Fermin Lopez poko antre nan efektif Flick lan ditou. Li poko konprann jwèt Flick lan pou mwen menm. E De Jong pa anfòm fizikman. De Jong ka jwe stil Flick lan san pwoblèm. Men fizikman, li pa anfòm. Rantre nan yon match ostil konsa avèk tout entansite sa nan Balaídos lan, li pa nan avantaj li. Donk se sa. Se pwoblèm nan sa. E dezyèm pwoblèm nan, jan m di nou an, se pwoblèm rich. Paske w ap wè aprè sa misye pral monte Pablo Torre, etc. Se de jwè ki merite plis pou mwen. Paske Hansi Flick on ti jan plis sousye l de mitan teren l yo, misye konplètman bliye jwè sa yo. Sitou e ti atak la. Pau Torre. Misye bliye jwè sa. Fò l pa fè l. Fò l pa fè l. E m panse ke fòk misye reveye l nan kesyon sa. Paske lè w ap gade chanjman misye fè, misye te ka toujou fè chanjman. Paske si w gade byen w ap wè gen yon Barcelone avèk Pedri nan aks lan, an fo 9, gen yon Barcelone avèk Olmo an fo 9. Barcelone gen yon pwoblèm metriz teknik, paske genyen yon stil Flick vle jwe, pandan li vle altène l avèk vrè stil Barcelone nan. Sa poko pran. Mayonèz sa poko pran. Paske stil Flick lan, ou ankò stil misye vle rantre foutbòl dirèk lan nan ekip li an, foutbòl dirèk la vin twò dirèk paske ou konnen fò kenbe ekilib lan. Yon moun tankou Martinez depi l gen boul lan se long balon k nan tèt li pli souvan. Ki diferan pou yon moun tankou Cubarsí. Se tankou se 2 lekòl k ap goumen sou teren an. E w ap wè nan, se pa sèlman erè Koundé an avèk dezyèm gòl mesye yo pran ki pral fè match la 2 a 2 a. Non, Barcelone nan pwodiktivite, nan jwèt, nan match nou t ap gade an, Barcelone pa t byen jwe l. Li te mwen katastwofik ke l te katastwofik kont Real Sociedad, sèt, men Barcelone, li pa t jere match lan jan l konn abitye jere l. M pa konn si nou wè kote m ye. Paske okòmansman kisa mesye yo toujou bezwen deklannche mouvman. Chak pas ki bay, gon devyasyon k ap fèt, gon kous k ap fèt dèyè jwè a. Li pa ka fèt konsa, alafen de la jounen w ap fatige. Foutbòl la p ap janm ka jwe konsa, ou pa ka toujou vètikal. Pa moman fòk ou orizontal, fòk ou kontounen defans lan, fòk ou fè l kouri, fòk ou fatige l, fòk ou jwe foutbòl, fòk ou mete yon metriz teknik atè. Lè ekip lan ap jwe avèk Dani Olmo sou kote, paske mwen menm, sa ki petèt deranje m, ke Flick te ka petèt fè, se sitou, sitou, lè misye pral gen pou l fè premye chanjman l yo tounen avèk Olmo nan aks, dèyè Lewandowski. Epi devan poukwa pa. Gen yon ekip ki ka jwe tou avèk Lewandowski k sòti nan match lan epi Olmo an fo 9. Yon Olmo an fo 9 se yon ekip ki bèl nèt. Byen ke la li pral bezwen pou li genyen l avèk Raphinha ki se yon jwè ki toujou ap pran pwofondè. L ap jis mande pa e Pau Torres pou l fè l tou. Li klè. Misye gen anpil opsyon nan men l. Mwen menm mwen rete kwè ke Flick toujou ap, nou pral di, siyone ekip la. Misye p ap tate non paske li gen yon ide klè, jwè yo poko ka fè jonksyon an pou le moman paske pa moman nou plede wè l. Men chak fwa Barcelone pral jwenn dè ekip ki pral ba l pwoblèm konsa, l ap sonbre. Byen si w ap wè kontrèman a match Real Sociedad lan, Barcelone sa a, li kontounen pressing Celta Vigo. Men se te kanmenm Celta Vigo. Se pa yon ekip ki fò. Se yon Celta Vigo ki fèb ki t ap jwe avèk Barcelone. Se yon ekip ki ta dwe pran 3, 4, 0 depi nan premye mitan ki t ap jwe a Barcelone lan. Tèlman li kite espas nan do l. E se pa jwenn mesye yo pa jwenn pou eksplwate espas yo. Pa t gen bon moun yo, bon kote yo. Wi, fò Pedri jwe, m konprann sa. Dani Olmo tou avèk absans Lamine Yamal. Men poukisa nou pa Guys, li enpòtan pou Flick konprann ke Olmo, plas misye pa sou yon lèl. Olmo se lavi pou ekip sa, se lavi. Pedri se lavi tou. Pedri se lavi tou. Misye pral oblije envante pou nèg sa yo jwe ansanm. Paske swa l se Olmo, swa l se Pedri. E lè Lamine Yamal tounen, kisa n ap fè? Youn nan pi gwo satisfaksyon Barcelone nan match ki sot pase an la e te Gavi wi. M ap parye avè w gen anpil moun ki te bliye si Gavi konn jwe foutbòl. Paske lè yo di Gavi tout moun panse se kou, kout pye, kout pwen, epoutan Gavi se yon jwè ki mwa! Misye konn jwe pou l mouri! Pa jwè k konn jwe la a, atè a la a. Pa jwèt fò la a. Ou panse vrèman Gavi se yon jwè si l jwenn wo nivo l lan li pral pran ban? Jamè! Misye gen karaktè monchè, misye ap mennen ekip sa a. Flick gon pwoblèm wi, misye pral oblije fè gwo, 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 pran gwo desizyon. Paske misye gon Lewandowski, Lewandowski se yon jwè mwen respekte anpil. Pa kont, Lewandowski se yon jwè ki, misye tèlman kraze dinamik ekip sa. Ou menm ou gen dwa ap gade Lewandowski ki fè 40 gòl. W ap gade Lewandowski ki a 16 gòl nan moman an la. Mwen menm m ap gade Lewandowski ki te ka ede ekip lan pi fò, men ki gon resantiman. Se yon jwè ki, misye gen yon resantiman paske pa bliye gon balon dò li pa pran. Misye bezwen pwouve yon bagay e bezwen pwouve yon bagay sa li vin kreye yon nwasè nan kè misye ki vin fè lè pou misye jwe senp misye jwe konplike. Gen de boul pou misye nèk jwe a yon touch de bal misye kenbe boul lan li prefere bay pas la yon lòt kote li pa ale nan stil jwèt la. E li fè anpil anpil. Se yon jwè k pèdi de boul ke l pa t dwe pèdi ditou tèlman l gen opsyon avè l. Se yon jwè k pran de chout ke l pa t dwe pran deyò kare a. M pa di ke l pa gen dwa fè l, men lè l fè l twòp, byen si, li fè tach. Pou mwen menm, Lewandowski se youn nan mayon fèb ekip sa. L te fè 40 gòl, m ap kenbe pawòl sa m di w la la. M ap kenbe l. M ap kenbe l. M ta byen renmen wè yon Barcelone avèk Olmo an fo 9, avèk Pedri dèyè l, pou wè kantite mouvman ekip sa pral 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 deklannche. Pou wè sa k pral gen la avèk Raphinha, Lamine Yamal pi devan. Se sa pou mwen panse. E men aprè, gen twòp presipitasyon nan jwèt Barcelone sa a, pa gen triyangilasyon, ekilib posesyon ak jeu dirèk lan, non, li poko la pou mwen menm. Li poko la ditou, ditou, ditou. E jwe jan misye ap jwe a la, non. Epi bon, bien sûr, il y a le cas Koundé. Ah. Erezman, il y a Lucas Koundé. Koundé se yon defansè santral ki gen yon lantè lejandè, m toujou ap di l. Epi menm ki gen yon sifizans tèt chaje. W ap wè lè misye ap kouri sou teren an, misye pa twas la, misye gen yon mòd l ap kouri an replay, li panse l ap defile. E li bay moun bò kote pou yo kouri avè l la menm. Dèfwa yo kouri avè l, yo bwè l. Paske se moun ki kouri vit ki bay moun bò, w ap wè Kyle Walker konn fè l. Li ba w bò pou kouri, si w vle kouri, ann kouri. Men bon, kounye a Walker sanse fin ou wè e Timo Werner ap kouri a Walker. Li di, se bon ti bagay piti. E sa se Koundé. Men, m pa wè kòman m ta ka eksplike pati Koundé a. M p ap ban nou manti non, guys. Barcelone bezwen 2 lateral. Li bezwen on lateral dwat, li bezwen on lateral goch. Menm si Balde gen ti satisfaksyon ke li bay, Barcelone bezwen on lateral goch. Barcelone bezwen 2 lateral. E si mesye yo pa konprann sa, an janvye an la, si yo gen kòb nan men yo pou yo al chache on lateral, y ap fè l. Si yo poko ka chache on lateral, kisa yo pral fè? Yo pral kontwole sa yo rele wòl nan foutbòl. Paske foutbòl gen pòs, gen wòl. Wòl lan, se antrenè a ki pou, nou pral di, aksantye l sou sa. Gen lateral ki strikteman defansif. Gen lateral ki ekilibre. Gen lateral ki ofansif. Ok? Sa vle di gen diferan tip de lateral. Gen diferan tip. Mentnan se Flick ki pral konnen èske li pral di Koundé ou oblije on lateral strik. Ah non, la si w se on lateral strik, sa vle di w ap jere mwatye teren w lan sèlman, m pa bezwen w vin fè anyen pou mwen pi devan. Si w se on lateral strik. E m panse ke sa ap itil misye puiske li pral ede misye konsantre l un peu plus sou jwèt defansif ekip lan e mete ekilib nan ekip lan. E se yon bagay ki ka fèt puiske ka gen pèmitasyon devan an de tanzantan pa rapò avèk moun k ap jwe nan aks lan. Paske si l ap jwe lateral strik, li menm tou, li ka inisye l nan mitan teren an pou l konvèti tèt li an lateral enteryè, imedyatman gen danje iminan. Un peu comme Kyle Walker l'a fait avec Manchester City, mais aussi, comment il s'appelle déjà? Bon, gade nou gentan bliye non misye avan e la misye t ap jwe nan Barcelone. Ti lateral pòtigè a wi. Sa m ap di nou, guys, si Hansi Flick pa chanje wòl yon moun tankou Jules Koundé, misye ap wè l. Misye ap wè l. Paske kouvri lèl misye a non. Mwen menm se pa yon jwè m kwè nan li twòp. Byen si li gen yon prezans defansiv, ou pa ka twò krache sou sa. Paske li li jwèt lan. Li jwe ak tèt li. Men se pa jwè klas mondyal ou bezwen an nan pòs sa. Barcelone toujou gen pwoblèm lateral sa depi aprè depa Dani Alves. Se konsa l ye. Joao Cancelo, misye vin nan tèt mwen kounya. M poko fin ale nèt non. Donk se sa, ki wòl chak jwè yo, sa fòk misye verifye sa pou misye avanse. E yon lòt fo pa ankò pou Barcelone. Si Real Madrid bat match kont Valence lan ki pral petèt difisil pou li, l ap vini a 1 pwen Barcelone. Bon, pa gen anyen k fin di. Liga a apèn kòmanse. Barcelone gen dout k ap enstale nan tèt li tou e se la sezon an bèl. Li toujou pi bon lè w pa sivole yon chanpyona. Paske lè n ap gade kalandriye misye gen an la, misye mete final Lig dè Chanpyon ladan l kareman, m dakò a misye. Paske misye gen ekip nan men l an reyalite. Pi devan, si De Jong vin anfòm, Gavi vin anfòm, tout jwè yo anfòm. Men Ferran Torres tounen la, Ferran Torres ke n pa vle wè a. Men Araujo tounen la tou. Epi gen Fati tou ki ap veye adwat, veye agoch. Gen anpil bagay ki ka fèt. N ap swiv pou nou wè. Men fòk misye fè atansyon a pwoblèm rich sa ke l gen la pou l pa kraze efektif lan apati de chak chanjman ke l ap gen pou l fè. Yes, an nou fini emisyon sa rapidman avèk yon ti Real Madrid. E bon, Real Madrid lan li bat 3 0 an deplasman. Se pa t yon match ki te twò difisil kont yon pwomi tankou Leganés. Byen ke Leganés te kòmanse pran tèt li pou Zoro. Epi bon, finalman misye met 2 misye atè. E misye te twò alèz. Valverde fè kou fran, ou konn lavi a. E men, sa m anvi di, se sa k ap mennen an la. Vinicius an pwent. Alon gwo jwè, sa pa pase Kylian Mbappé. Alon gwo, son gwo zotobre. Alon gwo jwè. Sa se kon ti bay piti. Alon gwo jwè sa. Ann bay misye kout kanni. Fò n bay misye ochan. Oh, Mbappé papa, jiskatè. Si yon jwè ka debake nan Real Madrid, nan gran Real Madrid, pou y ap chache mete w alèz nan nivo sa. Imajine w men Real Madrid fè pou misye sa ti PSG pa t fè pou Messi. Èske w wè? Sa vle di pou ou Real Madrid ap met misye nan dispozisyon pou misye alèz. Hum? Real Madrid ap mete misye nan yon dispozisyon klasik pou misye alèz. Sa ti PSG san istwa pa t fè pou le gran Messi. Vinicius nan yon ekip, se gade n gade nou wè Vinicius ap jwe an pwent, Mbappé agoch. Gen de bagay m pa t ap ka fè non mwen. Si m te konn jwe foutbòl m wè yo ban m plas Vinicius lan, m t ap di m pa vle non. M t ap di m pa vle. Mwen m pa t ap ka jwe boul, m twò sansib. Paske a ki je m t ap gad Vinicius? Bon, n ap kontinye sou bagay sa. Pa kont, se pa premye fwa Ancelotti eseye mete Vinicius an pwent. Nou gen enpresyon gen yon travay ki t ap fèt depi sezon pase. Nou sonje, nou te toujou gen diskisyon sa, Ancelotti ki te vin ap jwe an 4-4-2, li fè Vinicius ap jwe nan pwent lan. Gon bagay ki t ap prepare. Byen si gon bagay ki t ap prepare. E gen anpil, byen ke mwen m pa deside fè 2 zèdtan ap pale avèk nou la, men anpil bagay m te ka di. Paske mwen j'en ai marre pou m ap pale chak wikenn de menm bagay yo, sa yo deranje m. Si m te ka fè 3 mwa m pa pale foutbòl, sa ka fèt wi, men n ap bat mwen, n ap met men nan kòlèt mwen, m p ap ka fè sa. Donk se sa. Nan foutbòl modèn nan guys, lè w an pwent, ou konn jwe foutbòl. Depandaman de kiyès ki antoure w, ou plis o sèvis moun. Piga nou bliye sa m di nou an. Nan foutbòl modèn, lè w ap jwe an pwent, ou konn jwe, depandaman de moun ki antoure w yo, ou plis o sèvis moun sa yo. E depandaman de moun ki antoure w yo, depandaman de konesans ou gen nan tèt ou, fason w konprann foutbòl la, fason w konn jwe, jan w pral fè pou fè tout bagay vin tounen otou de ou, ou mele. Hey, se ou menm ki pou leve nivo an pou fè yon seri de jwè jwe an favè w. M pral ba w 2 egzanp wap konprann. Messi, Benzema. Depi wè w konn jwe foutbòl anpil, yo mete w an pwent. Yo fè w yon kado wi, men se yon kado anpwazone li ye. Paske, wè, Lewandowski konn jwe. Lewandowski konn jwe. Li pa gen nivo Harry Kane nan konn jwe. Li pap janm gen nivo Benzema. Benzema. Oh bon. Se lavi. M pa nan site non mesye a Lewandowski kote m pa ka fè yon bagay konsa monchè. Fò loray ta tonbe anndan ti studio a. Lewandowski konn jwe. Men nan, èske w wè, ou pa wè ou wè anba Lewandowski anpil? Frekan pou ta frekan pou anba Benzema. Fò frekan anpil. Frekan pou ta frekan pou wè anba Benzema. Fò frekan anpil pou wè anba Harry Kane. Lè w konn jwe foot, se sa k fè Vinicius pi alèz nan aks lan an reyalite ke Mbappé. Paske lè w nan aks lan, ou nan aks lan pou plizyè rezon. Sa pral depann de pou ki rezon antrenè a mete w nan aks. Lè Mbappé nan aks lan, paske lè w nan aks, kisa k pase? M tèlman gen bagay pou m di, m pa wè pa kisa pou m kòmanse. Lè Mbappé nan aks lan, li gen yon fason l jwe. Epoutan, Mbappé ta ka briye nan aks lan tou, li manke astis. E sitou, li pa vle mete l o sèvis de. Paske aks lan se pa yon kado li ye. Swa ou se yon Haaland nan aks lan, ou di moun pa menm boul non, vin banm boul, pa vin pase pa mwen menm, m pa koulwa, m pa kanal, m pa mi, pa frape boul avè m pou al pran boul la pi devan. Pa pèmèt ou. Degaje w jwenn mwen nan antre lè liy pou m fè gòl mwen. Aah! Konn djòl. Haa! Ou pat konn, ou pat konn pati sa nan fim nan? Ou pa wè sa k ap pase la? Vinicius ap jwe yon pwent nan match kont Leganes la, ki kantite balon ou wè misye touche nan kòmansman match la? Nada. Pa kont, gad deplasman misye yo. Bagay pwofesyonèl nèt wi. Se pa piti non. Se fouch, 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 fouch. Lè misye deplase gen 3 moun k al avè l. 2 moun. Misye kite yon boulva. Mbappé alèz. Si Mbappé an konfyans, misye kraze match sa. Paske fizikman w ap wè fransè a, ah misye pa mal. Pa ka bay tèt nou manti. Si w pa renmen jwè a, e bay ki kado, men misye pa mal. Ah nèg la ta fè tout tan sa la, l pa monte avyon pou l al an Frans, pou l al anmède kò l, kouri nan ekip annuiye e k ap annuiye moun, ekip antèman Deschamps an, pou nèg ap, ou konprann sa m di w lan, l ap remonte moral li, misye alèz. Ou pa wè misye tankou yon fize sou teren an? Se yon bèl Mbappé m t ap gad la. Nan tèt li tout bagay poko fin anfòm, men se yon bèl Mbappé. Men nan si Vinicius ap jwe an pwent, si Vinicius pa gen lespri, Mbappé ap toujou fè anpil gòl. Paske Vinicius konn deplase. Se sa Ancelotti al wè a tou. Se sa k fè gon seri de moun lè y al travay yon kote, yo pa montre tout sa yo konn fè non. Non, yo vin travay, epi ou wè yo rete byen. Gon seri de gwo jeni k chita bò kote w la ou menm ou panse w fò. Wouyy! Gon seri de gwo jeni, linèt yo nan je yo prèske kraze, kabare nan je yo. Gwo kabare! Epi ou chita ou tankou egare. Menm dosye w ap klase, ou di, la pou m mete l? Wi, la pou m mete l. Pa okipe yo. Yo pi fò pase w wi. Yo gentan konnen gen de bagay si yo montre patwon pral eksplwate yo plis. Yo gen gwo antrepriz yo, y ap monte la. Aprè 3 zan yo pral rich wi. Ou menm ou fin fou, ou gen foug ou zele. Se sa Vinicius dwe konprann la. Misye dwe fè aks lan. Paske m wè se kòmsi se ti kout yo bay nèg yo fè nan kòmans nan premye mitan Mbappé te sou lèl goch lan, nan dezyèm mitan Vinicius plis sou lèl goch lan. Ki tout bagay sa? Si Vinicius ap jwe an pwent, pa gen pwoblèm. Kòm nou te gentan di se 10 fwa pli pou misye fè. Misye te gentan konnen li te fè ti deklarasyon, se 10 fwa pli pou l fè. 10 fwa pli pou Real Madrid. M sonje gen yon patnè mwen ki gen pwoblèm avèk yon moun. Epi, a moun misye gen pwoblèm nan, moun nan gen yon ti mennaj li, ti mennaj la e zanmi patnè m nan li ye. Epi, lè ti mennaj la vin ap pale a patnè m nan, ti mennaj la ap kriye. Li di kaka pou mwen, mwen se t ap kriye. E pa paske ou fè l yon bagay, lòt fè l ap kriye pou mwen, li t ap kriye, lè l wè relasyon mwen menm a patnè m nan kraze. Anben sa wi. E sa k pase la wi. Guys, Vinicius se yon kado, lè misye ap di konsa, lè misye ap di konsa, li pral travay 10 fwa plis lan, li panse l ap pale a UEFA, li panse l ap pale a France Football, li panse l ap pale avèk tout jounalis ki pa vle wè l yo, m ap redi sa ankò sou tab sa la. E nan Real Madrid wi misye pral travay 10 fwa plis la. Wi. Paske kisa aks misye a mande? Lè w gad Benzema k ap jwe nan aks, nou pa pral jis nan Messi, nivo a twò wo. Benzema jwe nan aks, Benzema jwe yon foutbòl ki trè senp. Li pa janm konplike foutbòl. Si gen yon ti drib pou l fè, li pap, li retire w sou li. Ou ede m twòp menn. Depi sou touche balon ou pa janm bon ankò. Menm kote a misye bay boul la. Kote l bay boul la, li mete l nan pozisyon pou remèt li balon. Lè w fin remèt li balon an, li pral gad li te gen Modric avèk tout Kroos. Moun sa yo lachte yo lajan kontan. M pa konn se paske nèg yo renmen misye anpil. Yo la kèk jou. Epi w ap wè misye toujou gen yon ti touch. Misye toujou. Epi jwe nan aks, se entelijans li ye avan tou. Jwe nan aks, byen si li mande pou gen yon teknik pur ki trè elve. Men menm si w pa ta gen teknik pur ki trè elve a, menm si w pa ta gen teknik an mouvman ki trè elve an, si w odasye, w ap fini pa jwe nan aks. Menm jan avèk yon seri de mizisyen nan etchenmay lan w wè ki fè gwo siksè, ki pa menm konn chante. Ou pa konprann? Odas. Depi w entelijan, ou konn kijan pou w deplase w, ou gade, ou etidye konpatiman teren yo, ou konn kote demi espas yo plase yo, ou bèl, ou fre. Benzema se youn nan pi bèl jwè foutbòl la janm bay. E m fyè ke depi lè misye fenk vini, m pran jouman nan men tout moun bò lakay mwen pou misye. M ap nan di moun kòman misye konn jwe boul. Ah non m fyè. Anpil. Misye konn jwe boul pou l mouri. Vinicius bezwen sèlman al gade kèk ti match Benzema. Jis gade yo epi konprann. Konn kòman pou jwe dozo but, paske fò w pran enfòmasyon avan tout moun. Imedyatman ou pran enfòmasyon avan tout moun, paske lè w nan aks la, ou pral dikte ritm jwèt la vre. Ou pral dikte ritm lan. Paske si w gen boul lan ou vle akselere, w ap akselere. Si w gen boul lan tou ou vle poze, w ap poze. Tout moun ki cho devan bann tankou tren rara, w di sa yo gen la, men boul. Ou plase yon lòt.